Pèp ayisyen, bonswa. Kòman nou ye? Jodi a mwen fè ti videyo sa pou m fè yon ti pale ak nou. Paske mwen santi n ap dòmi. Mwen santi kòmsi nou pa wè kòman n ap derasinen. Nou pa ka goumen, nou pa gen zam. Men nou ka pale. Nou pa wè nou rive nan yon dimansyon kote si nou pa parèt n ap disparèt. Pou le moman la, Ayiti, tankou m ta di w, se yon bout glas ki nan yon gode dlo cho k ap fonn li ti kal pa ti kal. Nou pa gen gouvèneman, nou pa gen senatè, nou pa gen depite, nou pa gen majistra, nou pa gen prezidan, nou pa gen polis, nou pa gen lame, nou pa gen okenn moun ki kapab di yon mo pou nou, pou sa k ap pase nou la. Si Repiblik Dominikèn pa anvayi w la, se li poko vle. Oubyen perèz li fas a otorite entènasyonal yo. Men si nou swiv de deklarasyon, desizyon k ap pran pa otorite dominikèn yo, nou ta gentan wè nou efase. Se kòmsi non Ayiti a efase nan mond lan. Pa bliye jan peyi a la, ye la, pou nou di m oken peyi entènasyonal pa koupab non. Yo jwe nou, yo woule nou nan farin nan, yo mete n nan sòs pwa, kounye a y ap bat pou yo manje nou. Ayiti vin rive yon tan kote Leta a kòmsi demisyone paske otorite ki rete ti grenn ki la ki di swadizan di ki toujou reprezante nou yo, mo yo vin pa valab devan oken peyi. Paske yo pa gen kontwòl sa k ap fèt Ayiti la. Sèlman y ap siyen bout papye tèt anba, yo pa menm konn sa y ap siyen. Sèlman yo santi yo cho, yo anvi jete yo. Yo prè pou yo menm siyen Ayiti bay nenpòt peyi ki vle a, pou yo ka sèlman jete yo. Se sa ki bèl la wi, lè moun nan ap tiye moun chak jou, epi jou lavi pa l menase, li di lòt la mechan. Pandan li menm, li bliye si l pa t bay lavi lòt la valè, valè sa l touye yo, li pa t bay lavi yo valè. Alò se sèl li k konn jan lavi gou. Mwen m pa apiye pèsonn. Nan anyen mal. Men pafwa lè yo fè w twòp, ou santi mal la se ou y ap fè l. Pa gon Ayisyen ki Ayiti la k ta jwenn pou l kite peyi a le ou la fason l p ap kite l. Men se pa nou k koupab non, se yo k koupab. Se sa yo bezwen, destabilize nou, divize nou, fè nou pati kite peyi nou, yo menm pou yo pran. Ebyen se sa k ap fèt la. Jodi a se jou pa nou kòm pèp ayisyen, pèp nwa, premye pèp nwa ki libere nan mond lan. Pou nou soufri, men demen se pa lòt jan, paske pa sèl nou menm k ap sibi sa k ap fèt jodi a. Sèl sa m ta renmen, avan tou pa yo a, pou n ta gentan gen yon nich lakay nou pou nou retounen al viv lakay nou pou n pa pran avèk yo. Paske pa yo a pi di. Pèp ayisyen, si m pase sou nou, m pa di nou bonjou, pa paske m bliye nou. Se paske m pito kanpe yon jan pou m ap swiv. se prezidan k ap dirije Repiblik Dominikèn nan li menm li pa vle wè nou li menm. Rèv pa l se dirije nou. Pero él se ha olvidado que su historia no es con nosotros, que su venganza no debe ser con nosotros. Tanto de nosotros se han muerto para su libertad. Fue los españoles que lo tenían secuestrados a ustedes, no fuimos nosotros. No agarra el problema de nuestro país de políticamente para tratar de abusar de nosotros. Nosotros somos inocentes. Nosotros solo veníamos a ayudar. Recuerda esa historia. Le sacamos de 400 años de esclavitud hasta la libertad. Pero ¿cuántos de nosotros haitianos han muerto en esa guerra contra los españoles? Esa pregunta nunca se contesta. Zanmi m ayisyen parèy mwen yo, repanse tèt nou, reyaji mantal nou, rekalkile tèt nou, repanse kisa nou ye pou nou konn kote nou dwe ale. Pase kounye a la tout moun fou aji mal avèk nou. Tout ti egare pran nou pou pa anyen. Paske n pa gen repondong. Nou pa gen moun pou reponn pou nou. Yo fè nou tounen ti Jezi nan po krab. Mete tèt nou sou zepòl nou. Sonje kiyès nou ye, sonje jan n te pran libète nou, mete tèt nou ansanm ankò pou nou avanse vè lavan, pou nou sispann pran imilyasyon nan men lòt nasyon ki te pi mal pase nou. Jounen jodi a, ki wè nou pa anyen pou yo, nou se yon matyè fekal pou yo, nou se yon sendenden, nou se avadra, se sa nou ye pou yo. Gras a otorite k ap dirije nou yo. Gras ak salte k ap dirije nou yo, lè w pran Joseph Lambert k ap vin desann ti figi l nan Sorel jounen jodi a w wè l an Repiblik Dominikèn ap peye 8000 dola meriken pa jou pou l lwe yon vila pou l fiyanse pitit fi li. Alò pèp ayisyen, aprann vote, aprann rechwazi, sispann chwazi pou ti monnen, pou nou sispann kouri kite chemen lakay nou. Tank n ap vote move otorite, tank n ap pi mal. E tank n ap pi mal, imaj peyi nou ap parèt pi lèd devan lòt nasyon, y ap ba nou pi mal, pi move imilyasyon, pi move tretman, nou p ap gen respè devan okenn lòt nasyon. Ayibobo pou nou tout, Awochènago pou nou tout. E m swete chak Ayisyen ki tande videyo sa va pataje l, la va kite yon kòmantè. La va fè yon lòt moun tande l pou nou tout ka konnen kiyès nou ye.